pou mwen. Ta renmen wè. I wanna see you, baby, up and down on me naked. 'Cause I'm feel crazy next to you, please. Eh wi, papi. Yeah. Mezanmi, sa fè lontan wi m rive la, papi. Lavi Pòtoprens envivab wi, baby. Moto, machann, si m pa t degaje m la, mete jewofa, fè moun yo vole nan wout la, m t ap ka rive la. Konsa menm? Peyi a sichaje, peyi. Ou konn Pòtoprens se yon kote yo te fè pou 300 mil moun. Kounye a gen nenpòt 4 milyon moun ladann, se nòmal pou nou gen rezilta sa nou jwenn nan. Men gras a Dye ou konn afè w. Non, m konnen. Ou konn afè w. M konnen, papi. Devore wout la. Voye moun adwat, voye moun agoch, mete jewofa la. Non, men fò pridan tou wi. Fò pridan avè w, papi. M gen randevou, m gen randevou yon deyès cheri, m pa kab fè w tann cheri. E mwen pil machann sa yo avèk pil moto sa yo, yo voye m vòltije wi. Pou m rive la. Enben ou konn bagay yo bebe. Ou konn bagay yo. Kisa m p ap fè pou ou, en? M konnen cheri. Enben ou konn bagay yo cheri. M pa ka pa renmen l. Non men e sa l ye cheri. E sa l ye bebe. M te kòmande, m konn tout sa w gen renmen. Wi, wi, wi. Ah, mwen ba yo la, wi, bon bagay, bon bagay. Cheri, m renmen sa anpil. Se kòmsi w t ap li nan panse m, ou konn sa m renmen. E sa m renmen avè w la. Ou konn madanm ou konn tout. Ah, madanm mwen konn tout sa m renmen. Gade tout bèl bwason m renmen yo, li menm ki sou tab la. Poukisa pou yon moun, yon moun konsa pou gen nan men w, yon deyès konsa pou yon senatè gen nan men w. I love you, baby. E ou konnen, I love you too, baby. Konn ba yo, m ap pran ti ba, m ap pran ti ba. À notre avenir. Ah, cheri, a nou sèl konn yo konn ba yo, baby. Konsa sa fèt, cheri. Cheri, kòman w ye? Ah, baby, ou konn ba yo. Toujou dans les mêmes sentiments. Nou toujou ap mennen, ou konn ba yo, cheri. Tèlman te kontan wè w, m pa menm gentan mande w menm kòman sejou, kòman sejou t al pase yo, kòman l te ye. Ah, baby, ou konn ba yo. M pase Santiago, m pase Brezil. M debake Montréal, cheri, m pa kache di w, m dekouraje lè m wè nèg Montréal. M rankontre zanmi w nan, m wè Johnny, m wè Harry, mas nan figi, manto, gan, nèj, fredi. Ou wè jan w ye a la, w ap mennen an la, cheri, yo gen rezon rele Ayiti la perle des Antilles. Ay kote pou bèt rete, cheri. Cheri. Yeah, bebe. Ah, lè ap mache sou mwen la, wi, cheri. Ou konnen bagay ensekirite a, ou konnen fò m ale paske ou konnen m pa ka antre twò ta, hein. Oh, ensekirite, cheri. Ou avèk senatè Dieu Simon Champagne w ap pale de sekirite. Ah, premye prezidan Chanm Sena se kaziman lekivalan de prezidan de la repiblik ou avèk li la w ap pale de sekirite cheri. Ou pa gen pwoblèm sa yo bebe. Ou mèt poze cheri. Pa bay tèt ou pwoblèm. Bagay sa yo pa nan vokabilè nou. Afè ensekirite bagay yo. Poze cheri ok. Poze. Ou avèk senatè Dieu si bon Chanpay ou pa ka pale de ensekirite. Sa se bagay pou lòt moun pale men pa ou menm. Cheri. Wi bebe. Fò nou pale. Cheri, m aprann ou gen madanm. Ou pa janm mete m okouran de sa. Ou marye. M pa gen pwoblèm ak sa cheri. Mwen renmen w, mwen renmen w. Ou ban m tout sa m gen bezwen, m pa janm manke anyen. Men, se depi mwen fin konnen nou fin enjoy nou ansanm, ou konprann? Nou fin fè bèl bagay ansanm, ou konprann? Nou vrèman, ou konprann, nou te nan anbyans kò nou, epi m vin aprann sa, cheri. Ah cheri, e pa fòt mwen bebe, pa gen moun ki pafè. Si w vle cheri, nou ka toujou defèt sa nou te fè a bebe. Pa gen anyen ki etènèl. Bon bebe, pandan tout literati w ap fè avèk mwen yo la cheri, èske se yon lòt advèsè ki ap tounen otou di, paske m pa ka konprann sa w ap di m lan la cheri. On chèf pou on jwèt. Fò w di m èske se yon lòt nèg k ap jwe nan jwèt lan ki fè w ap vin pase tout literati sa yo, tout pawòl sa yo w ap ban m nan bebe. M pa gen moun ditou k ap konn otou de mwen menm. Ok bebe. Men on sèl bagay m ap mande w cheri. Nou rive nan on pwen la. Yeah. Fò w oblije fè on chwa wi cheri. Fò m fè on chwa? Wi cheri. Ou seryez? Men wi cheri w oblije fè on chwa. Swa madanm ou oubyen mwen menm. Bon, de tout fason, mwen menm m ba w 2 mwa cheri. Ou ban m 2 mwa? Pou pran on desizyon. Desizyon an se nan men w li ye. Pou m fè on chwa? Wi cheri. Si m konprann byen, desanm, janvye, epi toutswit aprè se fevriye, epi se lè sa w ban m iltimatòm nan? Cheri, m ba w 2 mwa. Sa vle di ou pran sant ke pouvwa pral glise anba men m, egal ou lage yon iltimatòm de 2 mwa nan men m? Ah cheri, gade, pouvwa, w ap jere pouvwa, w ap jwe pouvwa sou tèt ou, mwen menm m ap jwe pouvwa. Sou tèt pa w? Wi cheri. Sa bon pou cheri. Ke wi, n ap pran kou ansanm cheri. Cheri, apa telefòn ou sonnen ou pa reponn li, sa k pase la bebe? Cheri, se frè m nan k rele m la wi. Se frè w ki rele w? Wi cheri. Epi ou pa reponn li? Non, men m avè w cheri, m pa oblije reponn frè m nan. Oh, men se frè w ki rele w avèk mari w, ki pwoblèm sa ta genyen cheri? Enben, èske ou ka ban m kòd telefòn ou bebe? Kòd telefòn mwen an? Men cheri, se madanm mwen w ki pwoblèm sa genyen, m ta gen pwoblèm avèk kòd telefòn nan? Oh, pa gen anyen k dwòl non cheri, e kòd telefòn nan m mande w apa w ap ri. Men cheri, ou vle kòd telefòn mwen, ou vle telefòn mwen? Men byen si cheri, ou chèf mwen jwèt bebe, pa vle moun ap vin jwe nan jwèt mwen bebe. Telefòn ou ap sonnen, deja w ban m delè 2 mwa, ou konprann sa m vle di w ki deja parèt trè sispè, telefòn ou sonnen ou pa reponn, ou konprann, gon chan leksikal, gon swit lojik a bagay yo, e sa k fè m mande w pou ban m kòd telefòn. Kòd telefòn nan m bezwen bebe. Kòd telefòn nan. Wi cheri. Cheri men telefòn nan. Telefòn nan pa gen kòd sou li cheri. Si w te gon bagay kache w, si w te gon bagay kache w pa t ap menm ban mwen l madanm. Si w te gon bagay kache w pa t ap, Non men telefòn nan, men cheri, men telefòn mwen pa gen kòd sou li cheri. Bebe, m konnen, m konn rèsèlè ok. Moun ki gon bagay kache l pa t ap lonje telefòn nan ban mwen ok cheri. Ou mèt kenbe l. Ou mèt kenbe l bebe ou fin pale. Ou mèt pran, je m'excuse bebe. Je m'excuse, je m'excuse chérie. Paske si w te gon bagay kache w pa t ap lonje telefòn nan vin ban mwen konsa. Pase m konn limena yo nan lari a bebe. M pa t fèt tou senatè non cheri. M te nan, m te nan, m te anba a tou, m te atè a tou. Ebyen m byen kontan tou, m pa nan vagabond sou ou. Ok bebe, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, I'm sorry cheri. Cheri, m pa vle viv yon relasyon an rezèvis avè w. Bebe. Viv yon relasyon nòmal mwen menm avè w cheri. Bebe, rezèvis se yon mo ki nan diksyonè k fèt pou itilize. Lè w pran Messi, lè Renaldinho te la, se yon rezèvis li te ye. Maradona, Pele, tout moun sa yo pase etap rezèvis nan vi yo. Men se pa yon bagay ki la ad vitam aeternam. Se yon bagay w ap evolye, epi aprè sa w ap vin jwe wòl titilè la cheri. Rezèvis se yon etap li ye, menm jan yon timoun ki fèt, li rale, li kanpe, aprè sa l mache, jiskaske l kouri. Cheri pwoblèm, pwoblèm ou anpil pwoblèm cheri, m pa kapab cheri, m pa ka, m pa ka viv pou kò m cheri, m pa ka viv pou kò m ankò. Chak swa m ap dòmi pou kò m nan kabann mwen epi ou pa avè m cheri. M pa kapab cheri, m pa kapab kontinye nan vi sa ankò cheri. Cheri, konprann mwen bebe. M konprann sitiyasyon an. M rantre nan po w, m mete m nan pozisyon w bebe. Men sèlman cheri, Fè yon ti konprann mwen. M gen timoun avè l, m gen byen avè l, m gen yon pakèt enterè avèk li. M pa ka leve yon bon maten konsa m deside m just fè yon chemen, l fè yon chemen. Ou konprann? Cheri, m vrèman twouve m nan yon sitiyasyon trè delikat. Men, m konprann ou cheri. Menm nan Bib la l make ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Men ou konnen nan kilti pa nou, defwa nou fè yon ti zigzage, nou fè yon ti va e vyen ant Ti Jan e Sen Jan pou nou kapab jere sitiyasyon an, pou nou wè kòman nou ka sòti tèt nou nan dlo. Ou konn bagay yo cheri. Bebe, jan m wè w la bebe, genlè lè w fache w pi bèl cheri. M konnen moun chanpelon w ye wi. Ou ka ban m bon jan bebe. Pou ka kenbe m vivan. Ou gen pawòl nan bouch ou, ou menm nan. Ah wi, ou konn bagay. Ou gen presyon men ou ka leve menm mò k mouri wi ak pawòl nan bouch ou. Cheri la wap fè m ri. Ti pawòl la bon, mwen ta renmen l wi. M konnen moun chanpelon wi. Ou ka ban m bon jan pou ka kenbe m vivan. Bon m pa moun chanpelon, kote w jwenn ak pawòl sa. Ah wi, ou konn bagay yo cheri. M ap chèche. Cheri, tire deyò an, ou pa tande bri kman y ap tire deyò an? Wi, cheri. Tout kote yo tire, sa w gen w ap panike a, cheri? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Tout kote gen ensekirite. Se pil moun opozisyon yo siman k ap alimante vyolans lan deyò a pou ka di wi gouvèneman an pa pran responsablite l paske gen ensekirite. Menm Monreyal, menm Monreyal Nò, bon m sot Monreyal la cheri, vire tounen moun ap tire, moun ap tonbe, moun ap bagay. E tout kote ki gen ensekirite, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa cheri. Mesye ou konnen lè a, fò n ale cheri, fò n ale cheri. Avèk yon senatè, prezidan chanm sena ou gen nan men w la wi. Dezyèm pèsonaj ki plis enpòtan nan repiblik la ou gen avè w la w ap bay tèt ou pwoblèm. Met poze w cheri. Cheri. Wi bebe. Mezanmi ak bagay ensekirite sa a, depi 6 è di swa jiska 6 è di maten, moun oblije ret anndan lakay nou. Ak bagay kidnaping, depi tande 6 è di maten tout moun drrrr pran lari a pou yo. Ak bagay kidnaping sa a nan peyi an. Cheri, Apa nou menm nou la bebe? Li 11 è 20 di swa, bon se li fèk jou pou nou la wi. Pa sa e pou bay moun opozisyon k ap fè bri, moun ki anba Dèlma 6, moun ki nan Solino. Bay men cheri nou menm pa gen lè pou nou bebe. Pa gen lè pou nou pa fonksyone nan peyi a cheri. M dakò cheri men pou nou, pou ou. Men pa pou nou. Men pou mwen an mou avèm ou fè pati de mwen. Ou pa ese bay tèt ou pwoblèm cheri. Pa gon arete ki di moun pou yo de 6 è di swa a 6 è di maten pou yo ret lakay yo. Moun yo vle ret lakay yo ret lakay yo. Moun k ap fè divèsyon pou yo ka pwouve ke pouvwa a pa pran responsablite l, se tou. Men nou menm apa nou la, li 11 è 20 la cheri aktyèlman la, mwen menm li, e kòmsi li te fèk jou pou mwen wi la. Nou pa gen pwoblèm sa yo cheri. Pa gen bay tèt ou pwoblèm pou sa bebe. Ok. Wè cheri, m te plen, m te gen 4 zanmi m ki te vin desann Ayiti la la. Pou vin pase Nwèl la avè nou la. Akoz ensekirite, kidnaping k ap fèt nan peyi a oblije cancel yo pa ka rantre cheri. Men bebe. Men moun sa yo. Bon wè menm prezidan envite moun dyaspora vin ouvè kò yo nan peyi a cheri pou zanmi yo ap kite moun ki pa gen pouvwa ap fè yo kansele vòl yo. Ou pa wè sa kap fèt la a cheri. Ou wè gen ensekirite la a. Bon si w vle nou ka fè yon live pou nou montre yo kòman nou menm nap viv wi cheri. Ou konn ensekirite a gen bò pa l men nou menm jan nap viv la la ou wè gen afè ensekirite la bebe. Pa bagay konsa cheri. Men voyons donc. Ou genlè pa tande prezidan son excellence prezidan de la repiblik la di diaspora rantre nan peyi a ou menm wap zanmi wap koute moun ki pa gen pouvwa kap diw cheri bliye bagay sa cheri wè bebe mwen garantiw kidnaping ensekirite boule kawotchou zewo tolerans nou menm. Nou pral pran dekrè la a, kote ke nou pral mete tout gason pral oblije mache ou pa avèk nou nan gouvèneman an. Sa vle di ou wè bagay sa yo la, e dènye fwa ou pral tande yo. Ou konprann? Zewo tolerans nou pral lage nan lestomak yo la. Nou pral fè yo konn jòj. Parole, parole, parole. Ebyen cheri ou pa kwè nan pouvwa nou an? Parole, parole, parole. Oh. Ou pa kwè ke aprè Dye se nou? Parole, parole, parole. Ou pa kwè ke nou pral mare tout nèg ki te vòlè kòb Petro Caribe yo? Parole, parole, parole. Ou pa kwè ke tout nèg ki te nan afè Dermalog tout pral anba kòd? Parole, parole, parole. Ou pa kwè ke Jean Dominique, tout moun kap viv ensekirite yo la yap jwenn jistis? Parole, parole, parole. Ou pa kwè ke nan 24 mwa nap jwenn kouran 24 sou 24 la Jerry? Parole, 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 tout se pawòl tafya. Tout sa ka rantre ladann cheri. E bwè nap bwè. Ou kòmanse sou. Parole, parole, tout se pawòl tafya. Ou kòmanse sou cheri. Cheri, tout pawòl bon pou pale. La kounya ou tap dim pawòle, pawòle, pawòle. La kounya m pral pase a laksyon. Ou konnen m te toujou fè yon pwomès. X6 ou te di m ou renmen men. Merci I love you baby. Men ni cheri. Men sepandan. Sepandan! Jan m tap tann X6 la cheri. M te rezève l kòm sipriz pou ou. Senatè, bagay yo gate wi la. Sa k pase? E bon, yo tire Pèlerin 5, Mèt Dorval mouri, yo ranfòse sekirite prezidan an. Bagay yo vrèman gate nan lari an la. Kisa? Wi, bagay yo vrèman rèd. Bagay serye w ap pale la a? Kote la tout vin ki fèt? Madan, sè madanm ou, yo li pran bal nan pandan AVC ki nan konn bò lakay ou. Hein! Sè madanm ou te nan 17 otè. M pa konn sa w ap fè, la a fò n dekole. Paske lari a vrèman pa bon, se ensekirite a. Bagay serye w ap pale la a? M pa konn sa w ap fè la, nou pa ka kanpe. Kawotchou ap boule, fò degaje w. Ou gen, ou y ap pèdi lontan la wi. Oh! Apa m rate 17 apèl menm? Degaje w paske nou pa ka kanpe. Oh! Bagay yo dwòl, bagay yo dwòl. Cheri, fò m ale wi bebe. Kouman m ap fè la? Ou tande a 2 zòrèy ou bebe. Pèleren 5, bò kay prezidan an yo tire, mèt Dorval tonbe, polisye pran bal nan Dèlma 33. Sè madanm mwen pran bal paske tantativ kidnaping ap fèt, madanm mwen tansyon l monte m men otèl paske m mouri cheri se pa fòt mwen fò m bouje. Fò m ale paske fò m voye yon bakòp vin pran w la cheri paske bagay yo vrèman grav ou konprann. Bagay yo vrèman grav bebe. Ou konprann? Pa konsa senatè, ann ale. Apa bagay yo serye. Oh, gen granmoun la, ann ale. Apa bagay yo serye. Gen granmoun la, gen granmoun la. M ta renmen wè w k ap monte sou mwen. M ta renmen wè w k ap klike sou mwen. M ta renmen wè w k ap gouye sou mwen. M ta renmen wè w. Kiyès sa? Kiyès sa Dino? H C. Pwodiksyon. Bon bagay! Alisha! Alisha! Woy! E m ap gen bezwen 10 douzèn asosi. 10 asosi. M ap gen bezwen 5 douzèn kachiman. 5 kachiman. M ap gen bezwen 5 douzèn papay. 5 papay. M konnen gason w ye, ou bezwen ti grès kakawo pou Pa gen pwoblèm. Ap ba w sèvis wi, ti lwil maspiti. Si manke yon bagay ou mèt ajoute l. Ok, paske nou gen tout bagay yo la nèt wi frè m. Pa gen pwoblèm. Kòm se bon kliyan m ou ye, ti grenn sa frè m, m ap fè w kado l, m ap fè w eseye l dabò. Li menm li rele l leve sou mwen. Swivan! Wi, wi, sèlman tout fason kòmand la se bwa w voye pou mwen, se fè mwen bezwen. Ok, se pou ou. Paske m fèk fin akouche. Ok! Dam nan ki te pase kòmand lan se pou ou? Wi, wi. Ok, mwen m pa t konnen m voye yon pakèt bwa ba ou, m panse ke se te bwa l te bezwen. Non, se fèy. Paske ou fèk fin akouche vrèman. Ou pa ka nan afè bwa. Non, se fèy. Se nan fèy pou w ye. M pral korije sa, pa enkyete w. Ok, HC Production pap fè erè. Sa e pa fòt mwen, paske mwen menm m panse se bwa l bezwen. Non, se fèy. M chaje l anba bwa, mwen menm m panse se te bwa. Non, non. Men si w fèk fin akouche vrèman, e fèy pou m voye ba ou. Se fèy m bezwen. Pa gen pwoblèm. M ap korije sa, pa enkyete w. Ok. Tande non, pawòl pa pou mwen, eskize m wi. Ok. Nou nan mwa desanm ou di m ou fèk akouche. Wi. Sa vle di siman se blòk fevriye, mas yo ou t ansent. M pa konprann. Men gon bagay m pa ka fin konprann paske se konfinman, w abite pou kont ou, e se 2 mèt 50 de distans bagay la ye, kòman w te fè ansent lan la? Oh, m pa konprann sa mesye ap di la, e fè m bezwen wi. Non, pawòl pa pou mwen. E jiske m twouve, ou konprann? Paske gon kesyon konfinman, 2 mèt 50 de distans epi pou te tonbe ansent. Men se fèy m vin achte. Bon, e pa fòt mwen non, ti cheri, ou pa bezwen bat mwen non, ou konnen nan HC Production se yon lòt stil di moun ou bay pou kliyan yo, ou konprann. Depi nou poko mouri, pa nou sispann jwi lavi. Menm lè anpil nan nou ap soufri, ann di mèsi pou lavi. Ann nou fon reflechi, pou kilès Ayiti? Nou genlè bliye se linyon ki te fè n gen yon peyi. Nou la n ap tchenbe. Piramid, nou la n ap tchenbe. M ap ba w ti bonm, masketi, pwa kongo, ou konn bagay yo, men fòk pa gen bwa. Non cheri, m pap ba w bwa. HC Production se multi service. Nou gen tout bagay yo nèt, grès kakawo, konprann, manchèt, laye, konprann, tout bagay. Pa sou jwe ankò, non, non, non. Kote m soti a m pap tounen ankò, non, non, non. Pase pou m ta pi mal mwen pito lanmò, yeah, yeah, yeah. Sa fè m ap travay maten, midi e swa pou met tout moun dakò. Konn kote w prale, non, non, non. Pa gade. Kiyès sa? Kiyès sa, Dino? H C Production. Bon bagay! Alisha! Alisha! Woy! Pa sou jwe ankò, non, non, non. Kote m soti a m pap tounen ankò, non, non, non. Pase pou m ta pi mal mwen pito lanmò, yeah, yeah, yeah. Sa fè m ap travay maten, midi e swa pou met tout moun dakò. Konn kote w prale, non, non, non. Pa gade dèyè, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Sispann gade dèyè, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Pa gade dèyè, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Sispann gade dèyè, yeah. Kle tout pòt sou latè se lajan. Sèl nan gòd la w ka jwenn soulajman. Evite pran move angajman. Konn fanmi, konn zanmi avan lajan. Ala bagay gen baryè, se lavi. Lè w wè zanmi w nan malè, fò w pa ri. Bondye p ap janm ba w chay ou pa ka pote, se feblès ou fò wè lou, fò wè lou. Ou pa bezwen fè kè sote, menm lè w wè w s on ti mouton pami lou, pami lou. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Di nèg yo pou mwen m pa sou jwe ankò. Non, non, non. Kote m soti a m pap tounen ankò. Non.